montre nou kisa Patreon Pay lan ye, kòman ou menm ou ka vin fè kòb nan sistèm nan de fason, se pa yon sèl fason, ou pa bezwen tande m ap pale de network, men gen de fason ou ka fè kòb nan konpayi a, m te di w li trè fasil oubyen trè aksesib pou investor oubyen envestisè. So, Louima, li menm li pran sann, li aprann sistèm nan, nan lang manman nou, lang papa nou, li pral pataje avèk ou. M ap mande nou tout atansyon nou, pou Louima kapab pataje avèk nou nan lang kreyòl la, lang manman nou, jan ou kapab antre nan sistèm sa a pou vin fè kòb ladan l kòm yon envestisè, ou dimwens kòm yon rezotè, jan nou di nan kreyòl la, yon moun k ap bati yon rezo, yon network. So, de ce fait, m ap envite nou Louima du côté de Chili, men se an kreyòl li pral pale avèk nou. Louima, ou mèt pran kòn nan, byenvni, e mèsi lefèt ke w reponn a apèl pou w ka bay moun yo sa ke w gen nan djakout yo pou yo nan Patreon Pay. Louima, à vous. Ya, ya, s on lòt bagay, wi, la, s on lòt bagay. E felisitasyon, Sten, se konsa nou toujou fè chak dimanch, kèlkeswa kote yon moun kapab branche sou planèt la, nou toujou la avè w pou nou prezante w yon konpayi, the number one company ki se Patreon Pay, ki kapab pèmèt ou mete yon pakèt lajan nan pòch ou, pandan w chita lakay ou, w ap dòmi, w ap fè kòb. E mwen salye ankò le grand champion nou, Jonas. Lè Jonas ap pale de Bitcoin, waw, m santi misye tèlman ap antre nan sa k rele kriptomonè a, e kriptomonè a se yon lòt bagay li ye, li se yon obligasyon pou konn sa k rele kriptomonè sa. Lè m ap gade pri Bitcoin, mezanmi, e m te kite l nan afè de 23 400, lè m gade m wè l prèske atenn, e pou l travèse ba transvèsal la, pou l tonbe nan 24 000, la m wè l fon, li rekile ankò, ebyen li retounen pa dèyè, kòmsi l ap eseye pou l si kapab franchi 24 000 la pou l al pran 25 000 la. M ap mande kote bagay sa prale. E si n ap gade, m pa konnen si nou fè rechèch, e m fè rechèch anpil, Bitcoin an, yo vin ap pale plis de li kounye a souple. Rezon k fè y ap pale Bitcoin an plis, yon pakèt enstitisyon ki pa t konn antre nan lojik la, ebyen yo vin antre ladan l. M ap gade PayPal ki te achte yon pakèt Bitcoin, ebyen yo gen afè trade yo USA kòmsi k ap travay nan domèn sa. Sa vle di ke Bitcoin sa n ap gade la mezanmi, se yon obligasyon, nou pèdi yon pakèt, lè Facebook te parèt, te gen yon pakèt chè Facebook t ap bay, nou pèdi chè sa yo. Lè YouTube, yon pakèt sa yo ki lè yo vin parèt konsa, nou pèdi, nou pa ka jwenn sa yo ankò. Jounen jodi a la, nou gen Petron Pay ki parèt pou nou, ebyen, l ap bay lajan, l ap simaye lajan sou nou, si w pa chwazi alèd de Petron Pay, ou kapab sa, ou kapab akimile, ou kapab sere, ou kapab stoke anpe Bitcoin mete la, ebyen, pli ta se ou k ap wè l, paske menm Bitcoin sa n ap gade a la, jounen jodi a ki prèske a 24 000 dola, ekspè ki gen nan domèn cryptocurrency yo anonse yon grenn Bitcoin pral vann menm nan 400 000 dola, yon grenn Bitcoin. Sa vle di ke nou menm ki la, se yon pakèt chans, se yon pakèt privilejye ke nou ye, ou menm ki la zanmi, epi ki gen yon moun ki te envite w. Rele moun sa, di l mèsi. Di, ou konn sa k pase, m p ap kite Zoom sa fini non la. Ou pa voye yon lyen ban mwen, aswè a la mwen dwe enskri. Oubyen, si w se yon moun ki la deja, w ap obsève, ou ka gen yon mwa, 2 mwa, oubyen yon semèn, 2 semèn k ap obsève, monchè, ou obsève twòp, degaje w, anbwate le pa pou w kapab antre nan Petron Pay. San pli tade, nou pral antre dirèkteman de fason ou menm ki la kapab antre nan Petron Pay, vin fè yon pakèt lajan si w deside fè biznis tout bon vre. Ya, chanpyon, ou prale dirèkteman nan tablo a, kote ki gen tout baril yo, avè m pou m kapab tou antre dirèkteman ak moun yo. E ou mèt avanse pi devan, nan tablo a, kote ki gen tout baril yo nèt. Ok, la. Ok, la, ok, vrèman, se la ke m bezwen nou. Ok. De fason menm ki la ou ka fè Petron Pay. Premye fason, ou ka se yon moun ki gen de twa djòb ke n ap fè anpil nan nou, plizyè travay pa ba nou tan. Ah, monchè, m pa gen tan m pale ak moun nan telefòn, oubyen m se yon moun, ba rele pale ak moun nan, pale moun nan depi se twòp pale anpil. Pa gen okenn pwoblèm, kòm Petron Pay li ban m yon aksè, mwen ka fè biznis sa pou kont kò m, san m pa match avèk pèsòn ladan l, ebyen, m ap deside chwazi yonn nan baril gen la yo, e ke mwen menm, pandan m chita lakay mwen, pandan m nan travay mwen, pandan m ap dòmi, pandan m nan biwo mwen, epi pou lajan m ap travay pou mwen. Petron Pay pa gen okenn pwoblèm avè w nan sa, san okenn pwoblèm ou ka fè l konsa. Ebyen, pou fè l konsa, gen 7 baril nan Petron Pay. Premye baril la, se baril 25. Ann gade nan tablo avè m, nan kote ki agoch telefòn nou, kote ki make Petron Pay la. N ap wè tout pri baril yo. Minimòm nan se baril 25. Baril 25, 50, 90, m rele sa yo baril minimòm. Paske, lè w antre a 25 dola nan Petron Pay, pou mwen menm, ou se yon moun ki vin gade Petron Pay si w wè l mache pou ou. Sa ka rive, ou pa kwè nan biznis an liy, sa ka rive ou pase nan yon pakèt lòt biznis deja ki pa rete, ki tounen scam, yon pakèt sistèm Ponzi, ebyen, yo fè w de twa mwa san tande w ap chèche yo, ou pa wè yo. Ebyen, nou vin prezante w yon number one konpayi kòmsi ki pèmèt ke pandan w chita lakay ou, reyèlman w ap fè yon lajan tout bon vre, ebyen konpayi sa, ou kapab vin teste. Kounye a la, Lè w fin teste l, ou wè sa mache, ou wè sa bon, ou kapab deside pran dènye baril la, se la k gen plis afè, se la k gen lajan tout bon, ki se baril 1999. 25 dola, baril minimòm. Lè w chwazi antre nan konpayi sa, ou chwazi nenpòt baril sa k gen la yo, konpayi a li menm l ap siyen yon kontra avè w pandan 10 mwa. Li siyen kontra avè w nan yon espas de tan ki se 10 mwa. Men lè m di w 10 mwa, se pa aprè 10 mwa non w ap ka retire kòb souple. Se lentèval de tan, se la peryòd pou arive fin anlve lè 300 pousan konpayi sa la pwomèt ou. Li pwomèt ou 300 pousan, 300 pousan li pwomèt ou a la, 100 pousan kapital ou envesti a tou andedan l, plis 200 pousan, ebyen al final, li vin ba ou 300 pousan konpayi sa li ba ou sou kapital ke ou te envesti a. Ok, lè w chwazi baril 25 zanmi m, pa pale anpil avè moun ki te envite w la, pa di kèt, kòman fè m gen yon mwa nan Petro m gen 2 mwa, sa se kòb ke m fè. Ok, lè sa, kòm se li ou te envesti, se li pou fè, se nòmalman. Lè n ap pale domèn envestisman, plis ou envesti plis, se plis ke w ap fè plis lajan, se yon bagay ki senp. Egzanp, si m chwazi baril 249, ou menm ou chwazi baril 50, randemwa fou saj, ou pa ka mande pou gen plis kòb pase m, paske ou te envesti pli ba pase m. Ok, lè w chwazi baril 25, men kisa k rezève pou ou nan espas de tan sa ki se 10 mwa w la. Men kòman sa ye. Baril 25, ok, 0 dola 38 chak jou de lendi o vandredi, samdi a dimanch, pa gen pwofi ki pataje. Chak semèn, 1 dola 9, chak mwa, 7 dola 6, randman total, lè 300 pousan, limit maksimal, li ba w 75 dola. Lè w chwazi baril 50, chak jou de lendi o vandredi, w ap fè 0 dola 75, chak semèn, 3 dola 75, chak mwa, 15 dola, randman total, lè limit maksimal, lè 300 pousan, li ba ou 150 dola US. Lè w chwazi baril 99 la, w ap gen 1 dola 49 chak jou de lendi o vandredi, chak semèn w ap gen 7 dola 45, chak mwa w ap gen 29 dola 8, randman total, lè limit maksimal, lè 300 pousan, l ap ba ou 298 dola US. Lè w nan baril 249, w ap gen pou fè de lendi o vandredi, 3 dola 74, chak semèn, 18 dola 7, chak mwa, 74 dola 8, randman total, limit maksimal, lè 300 pousan, w ap genyen 747 dola nan entèval de tan sa ki se 10 mwa. Epi, w ap genyen 15 dola k ap akonpanye avè baril 249 sa kòm frè dadezyon. Lè w chwazi baril 499 la, w ap fè ebyen, 47 dola 49, 7 dola 49 chak jou de lendi o vandredi, chak semèn w ap fè 37 dola 45, chak mwa w ap fè 49 dola 88, sansibleman egal avè 150 dola. Le randman total, le 300 pousan, le limit maksimal w ap fè 1498 dola. W ap gen 15 dola k ap akonpanye avèk baril sa kòm frè dadezyon. Lè w chwazi baril 9,99 la, w ap fè 14,99 dola US chak jou de lendi o vandredi, sansibleman egal avè 15 dola w ap fè de lendi o vandredi. Chak semèn, w ap fè 74 dola 95, chak mwa, w ap fè 299 dola 8, sansibleman egal avèk 300 dola chak mwa. Ebyen, randman total, limit maksimal de 300 pousan, w ap fè 2997 dola, w ap genyen 30 dola k ap akonpanye avè w sou baril sa kòm frè dadezyon. Lè w chwazi dènye baril la, ki se baril 1999, chak jou de lendi o vandredi, w ap fè 29,99 dola US, sansibleman egal avèk 30 dola chak jou de lendi o vandredi. Chak semèn, w ap fè 149 dola 95. Chak mwa, w ap fè 599 dola 8. Randman total, limit maksimal, lè 300 pousan, w ap fè 5997 dola. W ap sèlman rete 3 dola sèlman pou fè sa rele, ebyen, 6000 dola nan konpayi sa pandan 10 mwa, ebyen, w ap genyen 30 dola k ap akonpanye avèk baril sa kòm frè dadezyon. Oke, la, zanmi m, ou menm ki la ki pa gen tan travay, w ap fè tout kalte djòb, ou pa gen tan, travay pa ba w tan, jis pou fè sa rele rezo maketin nan, tankou sa mwen menm, anpil nan nou mwen ankouraje nou pou nou fè a. Paske lè w fè rezo maketin, ou fè plis lajan. Ebyen, kounye a la, konpayi a pa gen okenn pwoblèm avè w, fè rezo a, se pa yon obligasyon ke li ye, se yon bagay opsyonèl ke li ye, se si w vle ou fè sa. Si w pa vle tou, pa gen okenn pwoblèm avè w. Konpayi a li menm, nan yon entèval de tan ki se 10 mwa, l ap siyen yon kontra avè w e l ap respekte kontra, kit lè l fè acha e vant petwòl, kit lè l pa vant, sa pa enterese m ou menm ki la a, sof ke li siyen yon kontra avè w. E l tèlman, konpayi a tèlman byen chita, se pou rezon sa, nou te wè chanpyon Sten t ap eseye match, ebyen, 2 pwen sa yo, kote lè yo pa fè sa rele ase vant nan petwòl la, ebyen, y al trade, y al nan mache kripto yo sou Forex, ebyen, y al trade de fason pou yo kapab jwenn kòb pou yo peye ou menm avè m ki gen yon baril andedan konpayi sa. Kounye a la, ebyen, zanmi m, ou menm ki se chwazi sèlman fè sa rele, ebyen, envestisman sèlman, ou se yon envestisè, mèt la, ebyen, pa gen okenn pwoblèm avè w, pati pa w la fini. Dezyèm pati, ou menm ki nan sal sa la, ki nan meeting sa la, ebyen, lè w chwazi fè sa yo rele rezo, rezotaj, e se yonn nan mwayen, e n ap gade anpil nèg ki gen kòb, yo pa fè lòt bagay. Rezotaj la, se yonn nan mwayen ou kapab gen anpil lajan. Si w pa fè rezotaj, l ap trè difisil pou gen kòb. Se rezotaj la, se li k bay kòb. Se yonn nan rezon mwen ankouraje nou tout pou n fè sa rele rezotaj nan Petron Pay. Lè w chwazi fè rezotaj nan Petron Pay, ebyen se toujou menm 300 pousan. M ap tou fè diferans lan pou nou. Lè w vin envesti pou 300 pousan, ebyen ou ta di kèt, jodi a la m pa deside envesti ankò, m deside fè sa rele rezo. Se toujou menm 300 pousan. Men ki avantaj ke l genyen, kounye a la, lentèval de tan, si w pa t ap fè rezo, w t ap gen 10 mwa kounye a la pou te fin akimile 300 pousan. Lè w ap fè rezo, ou ka fè sa nan yon jou sèlman. Ou ka sezi ou boule yon 300 pousan nan yon grenn jou sèlman, nan yon mwa, nan 2 mwa, nan yon semèn, nan 2 semèn. Sa li pral depan de kapasite lidèchip ou, kòman ekip ou ap travay, kòman w konprann Petron Pay, kijan w wè opòtinite a. Ebyen, Esten, san pli tade, ou mèt kòmanse detaye ban m slide la pou m kòmanse detaye pou moun. Premye fason an, se sa ki rele partage des profits. Lè mwen rive nan kesyon partage des profits sa, mwen toujou pran tan san pou m eksplike nou kòman sa ye. M ap pale de yon konpayi ki rele Petron Pay. Ebyen, yon konpayi, ebyen, kisa l pataje? Li pataje pwofi avèk nou, ankò benefis. Gen de konpayi lè w antre ladan l, ebyen, se kòb Jak, kòb Pyè, kòb Andre ke yo pran pou y ap peye moun ki anlè a. Ebyen, se sa ke y ap pale yon sistèm de Ponzi a. Nan yon sistèm de Ponzi, se moun ki anlè a, se li ki alatèt lan, ebyen, tout moun ki anba yo pral travay pou yo pote ba li. E se sèl li menm k ap jwi tout privilèj ki gen andedan sistèm sa. Ebyen, sa m ap pale nou la de Petron Pay, li pa yon sistèm Ponzi. Se pa lefèt ke ou menm w ap antre nan Petron Pay ki fè m pral fè kòb. Non, non. Mwen achte yon baril andedan Petron Pay, se yon obligasyon pou konpayi a peye m chak jou de lundi au vendredi. M pa bezwen gen moun ki pou antre nan Petron Pay pou m fè kòb. Paske kòb mwen an li vini, li depann de ki baril ke mwen menm te chwazi andedan konpayi sa. Ebyen konpayi sa li menm, nan pwofi ke l fè yo, li pataje chak jou de lundi au vendredi avèk nou. Ebyen men kòman sa ye. Entèval la se 0.2 a 2.5 pousan chak jou. Ebyen an tèm de pousantaj se konsa sa ye. Maksimòm nan se 2.5 pousan ke l pataje. Kounye a la, ou menm ki nan baril 50, ou pa gen menm pousantaj avèk yon moun ki nan baril, ebyen, 999. Pousantaj nou pa menm. Ann gade avè m, e nan similasyon ki devan nou an la, nan baril 249 la, kòman sa ye. Lè yon moun chwazi pran yon baril 249, men kòman sa ye pou li an tèm de pousantaj. Pousantaj moun sa, li gen 1.5 pousan chak jou de lundi au vendredi. Randman moun sa, an tèm de pousantaj, se 1.5. Ebyen, moun ki chwazi baril 249 lan, ebyen, kòman sa ye? De lundi au vendredi, chak jou sa yo, l ap fè 3 dola 74. Ebyen, pandan semèn nan, moun sa, li fè 18 dola 7, se kòb sa, moun sa fè ki nan baril 249 la, chak semèn. La, se pataj de pwofi a, se konsa li. E pataj de pwofi a, li pataje ak tout moun. Se menm pataj la ke li ye, kit moun nan ap fè sa yo rele rezotaj, oubyen kit moun nan sa ap fè envestisman sèlman. Ok, dezyèm fason, se sa ke nou rele rekòmandasyon dirèk e rekòmandasyon endirèk. W ap wè se de ke li ye. Kilè nou pale de rekòmandasyon dirèk? Egzanp, ou menm ki la ou antre nan konpayi sa, ebyen, ou te envite Jak nan konpayi sa. Jak deside antre nan ekip pa w la. E mwen di Jak, men sa k pase, ou voye lyen pa w la, ou di Jak, men lyen pa m nan. Jak ki antre nan lyen w, Jak li menm li se yon dirèk pou ou, paske se ou menm ki te siyen pou Jak antre nan Petron Pay. Kounye a la, lè Jak kounye a la deside mete Andre, Andre kounye a la vin sèvi yon endirèk pou ou, paske Andre pa antre nan lyen w. Kounye a li antre nan lyen Jak ki te dirèk pou ou. Kisa konpayi sa pwomèt ou? Konpayi sa di w konsa, tout moun ou antre de manyè dirèk andedan rezo l la, l ap ba ou 10 pousan sou baril moun sa ou chwazi a. E tout moun ki se moun endirèk ou, l ap ba ou 1 pousan. Kilè w pale de moun endirèk? Ou te envite Jak, Jak envite Pyè, Pyè li menm li se yon endirèk pou li kòmanse dezyèm jenerasyon an jiskaske w rive nan sizyèm nan, ata sizyèm jenerasyon an, konpayi sa li menm l ap ba ou 1 pousan sou tout moun k ap antre avèk nenpòt baril andedan sistèm nan. Epi, nan tèks ki nan men nou an, nou kapab wè ke konpayi sa di nou l ap ba nou 50 pousan sou tout moun dirèk nou yo. Efektivman, wi, tèks lan se sa ke l di, men pou konprann li, Pa gen lòt mwayen pou konpayi a eksplike sa, se nan yon similasyon. Nou pral gade avè m tekstyèlman jan ke similasyon eksplike a nan baril 249. Ann gade byen avè m. Ebyen, ou te envite Jak nan konpayi sa la. Ebyen, Jak li menm li deside te chwazi baril 249 la pou l kòmanse Petron Pay li. Kisa k pase? Kòm se ou menm ki te envite Jak, ann gade sa konpayi a fè pou l eksplike ki kote 50 pousan sa soti. Oke, nou pral gade avè m. 249, yo kòmanse l konsa. Oke, yo pran 10 pousan nan 249 la, egzakteman l ap ba nou 24.9, si nou pran, se konsa l ye. Yo kòmanse similasyon sa a depi nan sizyèm nivo an jiskaske yo rive nan dezyèm nan. Kisa, ann gade avè m sa k pase. Ebyen, men sa yo fè. Sizyèm nivo, yo pran 10 pousan de 24.9 ki se 2.49. Senkyèm nivo, menm bagay. Yo pran 10 pousan de 24.9 ki se 2.49. Katriyèm nivo, menm bagay. Yo pran 10 pousan de 24.9 ki se 2.49. Twazyèm nivo, menm bagay. Yo pran 10 pousan de 24.9 ki se 2.49. Dezyèm nivo, menm bagay. Li pran 10 pousan de 24.9 ki se 2.49. Kounye a, kisa k yo fè? Ebyen, yo some de sizyèm nivo a jiskaske yo rive nan dezyèm nan. Ototal, li vin ban mwen 12.45, egzakteman 12.45, li reprezante 50 pousan de 24.9. Ebyen, se la konpayi a li eksplike tout moun ki antre de manyè dirèk nan konpayi l ap ba ou 10 pousan. An rezime, pou nou eksplike w li konprann li trè byen, tout moun dirèk ou yo w ap fè 10 pousan, moun endirèk ou de dezyèm jiskaske w rive nan sizyèm nan w ap fè 1 pousan. Chanpyon, n ap kontinye. Oke, Men pati ki vrèman enpòtan nan Petron Pay. Se sa ki rele gen binè la. Nan kesyon de gen binè sa, si n ap gade tout dashboard, n ap gade yon pakèt, bon m pa, lè kounye a la, lontan, lè nou konn ap pran egzanp, nou konn ap di Afriken, nou pa fè sa ankò. Nan ekip pa nou an la menm, nou pa nan kesyon nou pral pran egzanp la, pou nou pral di se Afriken. Paske nou gen yon pakèt gwo chanpyon la k ap pran gwo grad anndan konpayi, k ap pran yon pakèt lajan nan Petron Pay. Egzanp yo kounye a la, nou sispann pran yo sou Afriken, n ap pran yo nan ekip pa nou an. Epi, n ap gade nan dashboard nou wè yo, se nan kesyon binè nan, se la k gen kòb nan konpayi sa. Si w pa vin fè rezotaj, ebyen ou p ap fè kòb. W ap sèlman tann di mò w la, sa ba w chak jou a pou fè kòb. Men si w vin fè rezotaj, ebyen gen yon pakèt lajan, mwen konseye nou tout ki la, ann fè rezo. Nou tout ka pale ak moun. Nou chaje kontak sou telefòn nou, nan legliz nou, oke, nan travay nou, e lè nou sòti lari, nou chaje kontak. Chwazi moun ou wè ki wè bagay yo menm jan avè nou, e avèk moun ou santi ou ka match ansanm avè l pou fè biznis ou san okenn pwoblèm. Moun nan te nenpòt kategori de pèsòn ke li a, ou ka fè biznis avè l san okenn pwoblèm. Epi, nan kesyon de binè sa, n ap gen de branch. N ap gen yon branch adwat, n ap gen yon branch agoch. Ebyen, mwayennan de premye moun ke w ap gen yo, yo dwe aktif. Se pa de moun ki vin ap swiv, se pa de moun ki sèlman vin fè yon enskripsyon, yo pa met anyen nan anyen anndan sistèm nan. Non, non. Se de moun, ebyen, de premye moun ke w gen yo, w ap mete yonn nan pati dwat ou, w ap mete yonn nan pati goch ou, mwayennan, yo dwe aktif a minimòm baril 25. Oke. Kounye a la, lè binè a fin ouvri, A, anpil nan nou, nou konn di, a, mesye Louis, se pa sa w te di non, ou te di, a, monchè, depi binè m fin ouvri, chak swa m ap fè kòb. Non, non. M pa kwè nou t ap janm tande Louis te di nou yon bagay konsa. Premye travay a fè a, w ap ouvri binè w, kounye a la. Lè w fin ouvri binè w kounye a la, ou pral fè sa rele diplikasyon, ou pral diplike. Bon, bon m di lòt, bon pou nou ka konprann pi byen, ou vin devlope pito. Oke. Kounye a la, moun k ap antre nan de branch yo, ni nan branch goch la, ni nan branch dwat, ekip pa w la, moun yo ap antre. An tèm de pwen, ann gade avè m byen jan ke imaj la li eksplike l lan. N ap gade gen de branch. Gen yon premyè branch, nou wè gen 50 pwen, 50 000 pwen. Gen yon dezyèm, nou wè 30 000 pwen. E lè nou wè 50 000 pwen, se pa 50 000 ti wòch yo ye. Se 50 000 dola US. Ok? Lè w wè 30 000 pwen, se pa 30 000 grenn diri ke yo ye. Yo se 30 000 dola US. Konpayi sa li menm, kisa ke l pral fè? Petron Pay li menm, li gen yon sistèm ki jwe a lentèlijans. Men travay ke l pral fè. Chak sware, li pral egzakteman nan branch tout moun ki nan Petron Pay. Premye travay l ap fè, l ap obsève avan. Lè l rive, premye bagay ke l dwe jwenn, li dwe jwenn moun sa, binè moun sa ouvri. Sa se premye obsèvasyon ke l fè. An dezyèm lye kounye a la, li pral gade èske gen pwen nan de branch yo. Lè l gade, li jwenn ni pwen nan branch A, nan branch goch lan, ni nan branch dwat lan. Ebyen, egzakteman, li pral pozisyone l kounye a pou l deside. Li pral dirije l egzakteman nan branch ki pli fèb la, ankò nan pye ki pli fèb la, kote gen 30 000 pwen, nan egzanp ke n ap gade avè nou la, li pral ba ou 15 000 dola US ladan l. E lè konpayi sa a di w li pral ba w 15 000 dola US ladan l, pa mande m èske se vre, èske m ap ka retire kòb sa. Demen maten, fè retrè nan konpayi sa, dans les 30 minutes maximal, konpayi sa li menm, l ap ba ou, li pral lage lajan sa sou adrès Bitcoin, paske inik mwayen pou retire kòb nan konpayi sa, se pa Bitcoin. Sou adrès Bitcoin ou te mande konpayi sa voye kòb la pou ou a, nan 30 minit maksimòm, l ap lage 15 000 dola US la ba ou. E kesyon binè sa, se chak jou ke w travay, l ap fè 50 000 mwens 30 000. Kote gen 50 000 la, ou wè lè gen 20 000 la. Kote gen 30 000 la, a pa zewo. Kounye a, demen maten, ou pral travay li ankò, fè lajan ankò. Travay binè la, se pa travay pa w sèlman, se travay, se ekip la k ap travay, sòt w ap fè lajan. Chanpyon, n ap avanse. Ok, kounye a la, katriyèm fason kounye a la, ou fè kòb nan konpayi sa, se sa ki rele bonis 3 etwal la. Men kòman bonis sa ye. Bonis 3 etwal, ou dwe gen 3 moun dirèk ansanm avè w. 3 moun dirèk w ap gen. 3 moun dirèk. A nenpòt baril 3 moun sa yo kapab pran. Egzanp, ann gade avè m. Kote k make vous a, se ou menm ki anlè a la. Ou te envite yon premye moun, li te pran yon baril 25, dezyèm nan te pran 249, twazyèm nan te pran 99. Kisa konpayi sa fè? Li adisyone 25 lan, plis 249 la, plis 99 la. Li adisyone tou lè 3 pou ou. Ann gade total la konbyen l bay, ann gade byen avè m pou nou ka konprann tou. Ebyen li ba nou 373. Sòm 3 baril sa yo. Kounye a kisa konpayi a pral fè? Andedan sòm sa li pral ekstrè, li pral retire 10 pousan ladan l ba ou. Ebyen lè w pran 10 pousan de 373 l ap ba ou 37.3. Sa se bonis 3 etwal. E ou kapab fè l otan de fwa ke w vle. A chak fwa ke w gen 3 moun dirèk ki dakò achte baril nan konpayi sa, konpayi a ap fè sòm tou le 3 baril moun sa yo, l ap ba w 10 pousan andedan sòm nan. Sa rele bonis 3 etwal. Senkyèm fason, se sa ki rele bonis de renouvèlman. Se sa ki fè m kwè Petronpay. Lè m ap gade Petronpay, se yon biznis m pèdi tan m pou li pou m aprann sistèm li an. Lè m rive nan senkyèm pati a, m di kèt, nèg sa yo ap fè biznis wi. Si gon pwogram de renouvèlman, m di kèt, nèg yo vin fè rezo tout bon vre. Epi kisa k pral pase? Se pa sèlman ou t ap antre nan yon biznis, yo ta di a monchè Louis, ou konn sa k pase, ou fè 20 000 dola nan Petronpay, pa gen plas pou ou ankò. Non, non! Petronpay di w mèt rete la, se kòmsi w yon bon pye mango, epi w sèlman ap ranmase mango. Se yon stil de biznis konsa ke li pèmèt ke w renouvle. Kòman renouvèlman sa ye? Kòman sa pase? Nan kesyon de renouvèlman sa, a chak fwa gen yon mizanivo k ap fèt andedan rezo w la. Mizanivo pou m te di nou kisa? Ou te gen moun ki te nan baril 249 egzanp. Moun sa yo, yo ta deside upgrade tèt yo, yo ta deside pran yon pi gwo baril. Kisa k pral pase? Lè moun nan te nan baril 249, li vin deside pran baril 499. Ok, konpayi a li menm, li di w konn sa k pase, ou p ap peye 499 la non, ou pral peye diferans. Li pral fè 499 mwens 249 k ap ba w 250. Kounye a la, se andedan 250 lan, diferans se 250. Kisa k pral pase pou ou menm? Moun sa yo, se nan ekip ou yo ye. Tout moun sa yo, si yo te moun dirèk ou, nan diferans yo a, kounye a la konpayi a ap ba w 10 pousan. Kounye a la, si yo te moun endirèk ou, ebyen, nan diferans la, konpayi a ap ba w 1 pousan. Ou wè sa k bèl la? Ou fè, lè moun nan ap upgrade tou, ou fè sa endikasyon, ni dirèk la, ni endirèk la. E pli ta kounye a, sa k pral pase? Nan pwogram binè nan, bay tèt chaje a, sa k pral pase kounye a la? Ebyen, nou pral gade egzakteman, piske se diferans ke moun sa ap peye, yo pa peye tout kòb la lè moun nan ap upgrade, ebyen konpayi a li menm li pral dirije l kounye a la, ann gade byen avè m, nan menm egzanp ke m sot pran avèk nou an, kote ki genyen 30 000 pwen an, talè nou t ap gade a, li te 15 000, kounye a la, nan 15 000 la kounye a la, li pral dirije l, nan 15 000 la, li pral ba ou 7500 dola US ladan l. Sa a, se pwogram de renouvèlman Petronpay. N ap avanse chanpyon. Ann gade yon konpayi. Gade tout kòb mwen di gen posiblite pou nou fè. Kòb sa yo, wi nou ka fè yo, men fòk nou travay pou yo. Li fasil pou nou tande m di wi n ap fè kòb yo. Oke, men kounye a pou nou fè yo, gen sa rele travay la fòk ou fè l. Si w pa travay, ou p ap manje. Prensip, Labib ki di sa. Oke, kounye a la, malgre n ap fè tout kòb sa yo andedan Petronpay, konpayi a di, ou konn sa k pase, Luma, ou gen yon rezo ki anraje. Rezo la tèlman travay, ou se yon lidè ki tèlman frape, non, non, m pa ka kite w konsa, fòk mwen rekonpanse w. Ou tande konpayi? Dènye pati sa ke m ap pati de rekonpans lan, sa se yon pwogram de liks konpayi a mete pou nou. Oke, pwogram de liks sa, li pa depann de sa m sot eksplike w, se yon kòb apa ke li ye. Men kòman sa ye? Kounye a la, pou fè yo, gen yon sanm de pwen pou fè yo. E konpayi sa, li pa degrade moun, se grade l grade w, di kèt, ou konn sa k pase, ou fè tèl kantite pwen, men sa k rezève pou kòm kado. Jan ke mwen te souvan di l, Petronpay se yon kado Nwèl ke l ye. Si yon moun pa vle vin pran sa, se ou k konnen. Kado sa a, m te kòmanse ap pran l depi mwa septanm, M sanse pral gen 3 mwa nan konpayi sa la, 28 ki pral vin la, pral fè m 3 mwa depi m ap jwi kado sa yo. Kounye a chanpyon Sten, w ap avanse avè m pou m al moutre moun yo kòman yo fè pwen sa yo. A, m ta pale moun yo de pwen, piga moun yo panse se lòt pwen yo mezanmi, nou tout se ayisyen ke nou ye, nou konn langaj pwen sa, pou nou pa konprann se lòt bagay n ap pale. Lè n ap pale de pwen nan Petron Pay, n ap pale de sa rele US. Zanmi m ou menm ki la, ou te envite yon moun nan konpayi sa, li te chwazi baril 50 lan, w ap fè 5 pwen. Non, baril 25 lan, w ap fè 5 pwen. Moun sa te pran baril 50, w ap fè 10 pwen. Moun sa te pran baril, ebyen, 99 lan, ebyen, w ap fè sa rele, ebyen, 20 pwen. Moun sa te pran baril 249, w ap fè 50 pwen. Moun sa te pran baril, ebyen, 499 lan, w ap fè 100 pwen. Moun sa te pran baril 999 lan, w ap fè 200 pwen. Moun sa te pran dènye baril la, ki se 1999 lan, w ap fè 400 pwen. Sa, se fason w fè pwen yo. M pral moutre nou tèl kantite pwen pou gen e kisa y ap ba ou kòm kado. Chanpyon, ou mèt fè yon ti bak. Chanpyon Sten, ou mèt fè yon ti bak. Ok. Epi nou pral gade avè m. Lè w arive fè 3000 pwen nan Petron Pay, grad ou, se sa, ou son premye star andedan konpayi sa, ok, w ap fè 100 dola US. Sa se kado. E 100 dola sa l ap tonbe otomatik. Li pa depann de 300 pousan w lan. Se yon bagay anplis ke li. Se sa m te kapab rele lajan ekstra. Lè w arive fè 6000 pwen nan konpayi sa, ou se yon star nimewo 2, konpayi sa ap fè w kado 200 dola US, menm kote a. Lè w arive fè 15000 pwen nan Petron Pay, ebyen grad ou, ebyen ou fè 15000 pwen, ou se twazyèm star lan, konpayi a ap fè w kado 600 dola. Ok, nan 600 dola, ebyen l ap pran yon ti tan. Avan m te rive, avan yo te voye l ban mwen, yo te voye l ban mwen sou 9 jou. Sa pran yon ti tan, lè m te fè 15000 pwen an, yo te ban m 600 dola sa, aprè 9 jou konpayi a fin lage l pou mwen. Ok, lè w arive fè 25000 pwen andedan konpayi sa, ebyen grad ou se Ruby, konpayi sa ap fè w kado 1000 dola US, l ap pran yon ti tan, l ap lage sa ba ou. Lè w arive fè 100000 pwen nan konpayi sa, grad ou se Emerald, konpayi sa ap fè w kado 1300 dola US. Lè w arive fè 250000 pwen, ebyen grad ou se Safir, ebyen konpayi sa li menm, li pwomèt ou, li pral an Ewop ansanm avè w, e l ap ba ou 2000 dola, kòm pou gen kòb nan pòch ou, lè w anvi bwè ti dlo bagay sa yo, fò w gen kòb, w ap vwayaje, ou pa ka vwayaje san w pa gen yon goud, se touris ke w ye, fò w gen kòb nan pòch ou. Ok, ebyen l ap ba ou, ki gen ladan yon tikè pou asiste yon match de foutbòl, anpil nan nou ki se fanatik Cristiano, Messi, Ronaldo, ebyen nou ka gen chans jwenn asiste yon avèk mesye sa yo yon match de foutbòl k ap woule balon. Ok, ebyen lè w arive fè 750000 pwen, ebyen grad ou nan konpayi sa, se dyaman, ebyen konpayi sa li menm l ap ba ou yon BMW Mini Coupe. Nan plas machin nan, l ap ba ou 22400 dola US. Sa yo bay deja, gen yon pakèt Afriken ki kòmanse ap pran sa yo la, sa m ap site yo. E lè w arive fè, ebyen ou a fè 2, 1 milyon, 1.5 milyon pwen, ebyen konpayi sa fè w kado yon Cherokee, ebyen yon bèl machin, e pa nenpòt machin, sa se ay machin tout bon, ki vo 41345 dola US. Lè w arive fè, ebyen, 3 milyon pwen, ebyen, grad ou se prezidan, anpil nan nou, si nou pa t gen chans prezidan, degaje nou pretann pe ke prezidan pou nou, ebyen, l ap fè w kado Mercedes de klas G, ebyen, ki pou 130 milyon, 130900 dola. Lè w arive fè sa yo rele, ebyen, 6 milyon de pwen, yon pakèt pwen, men nou pa byen enkyete nou. Ebyen, n ap travay, n ap fè yo. Ebyen, n ap fè sa yo rele, y ap fè nou kado yon Porsche, ebyen, d'une valeur, men lajan, 180600 dola US. Lè w arive fè dènye grad andedan konpayi sa, w ap fè 10 milyon de pwen. Ah, zanmi m ki la, ou pral gen bagay nan men w lè w fè 10 000 pwen sa. Y ap fè w kado yon mezon house d'une valeur 250 000 dola US. Sa se le sommet, 250 000 dola US la. Se la rèv la ye, se la pou n ale. E se pou sa ke n ap travay. Ok, prezantasyon nou sanse fini avè l. Nou fin eksplike nou Petron Pay zanmi nou yo, e nou pral fè yon ti pase tou piti nan règleman konpayi a, kòman ke li ye. Konpayi a li menm li gen règleman l, menm jan tout enstitisyon gen règ yo, eben li menm tou Petron Pay la, se konsa ke li ye, tout bagay ka byen mache, ebyen tout bagay ki kòmsi ki sofistike, yon jan fèt. Men kòman sa ye? E nan kesyon de retrè nan konpayi sa, retrè yo fèt de lundi au vendredi. Lundi au vendredi. Si w fè yon retrè nan jodi dimanch la, ou p ap jwenn li. W ap jwenn li la, demen maten, bonè, bonè, lajan w al sou akawont Bitcoin ou te mande l la. Inik mwayen, ni lè w ap peye baril ou, se pa Bitcoin sèlman. Number one nan. Sa rele Bitcoin nan mezanmi, mwen damou sa. Mwen renmen kripto monè. Mwen son amoureux de kripto monè. Paske si w pa gen kripto monè nan men w, ou poko gen kòb. On nèg gen lajan papye nan men w, ou poko gen kòb. Yon nèg ki gen, yon nèg ki gen, an, bon, m pran yon egzanp avèk nou. Yon nèg ki gen 100 000 dola an likid, avèk yon nèg ki gen 100 000 dola an bitcoin, nèg ki gen 100 000 dola an likid la, se yon pòv li ye devan nèg ki gen 100 000 dola an kripto a. Lè nèg gen 100 000 dola an likid la, l ap rete menm 100 000 dola la. E akoz de to denflasyon k ap ogmante, kantite choz ke l te kapab achte, ebyen pou kounye a la, avèk 100 000 dola la, apre yon ti tan li pa kapab, li pral achte mwens paske lavi ap vin pi chè de jou an jou. Oke, yon nèg ki gen 100 000 dola an bitcoin, ebyen demen si Dye ve, li ka pase avèk 500 000 dola. Yep, se sa ki rele kriptomonè a. Ebyen, inik mwayen pou fè retrè nan konpayi sa se an bitcoin, minimòm nan se 25 dola, nenpòt baril ke w chwazi a. Depi w gen 25 dola ou bezwen fè retrè w san okenn pwoblèm, lage adrès bitcoin ou, ensere l nan sistèm nan, sa w tande a, lajan ap sou ou. Kounye a la, m ap ba nou kèk nan règ yo pou nou wè kòman sa ye. Ebyen, nan kesyon de tout dire kontraktyèl yo, plan an, baril yo, yo gen yon limit de 300 pousan sèlman. 300 pousan. E pou kalifye pou binè, fòk ou gen 2 moun, yonn adwat, yonn agoch, minimòm yo chak dwa baril 200 e baril 25. E lè w fè sa rele rezotaj kounye a la, lè w deside fè sa rele rezotaj, ebyen, si w pa nan baril 1999 la, oubyen si w pa nan baril 25 lan, se 2 baril sa ki privilejye, Lè w a 230, 240 pousan, ou mèt upgrade tèt ou. Ou pa gen anyen ke w ap pèdi. Gen anpil nan nan ki ka atann kèt, monchè m poko ka upgrade konsa non Luma. M a 200 pousan m upgrade, ban m ba w prensip la. Mwen menm ki ap pale avè nou la, m te kòmanse Petron Pay a yon baril 25, nan mwens ke yon mwa m rive nan dènye baril la. Ok? M kanpe mesye, mesye di kèt, ou genlè pa retire kòb Luma, kòman w fè rapid konsa? Ebyen se konsa sa k pase, se envestisè ke m ye, m pa pral retire ti bagay 30, 40 dola. Ban m, objektif mwen se nan somè a pou m rive, nan dènye bagay la, se la k gen afè. Kisa m te konn ap fè? Men prensip la. Chak ti kòb ki te konn moute, m pa t konn ap pede upgrade yo. Depi m gen minimòm kil fo sèlman m upgrade tèt mwen. Sa vin pèmèt ke mwen rive rapid. E ni lè w ap upgrade avèk 200 pousan, ni lè w ap upgrade avèk 280 pousan, pa gen anyen, pa gen anyen k pèdi. Okontrè, moun ki pi entèlijan, se moun ki upgrade nan 200 pousan, paske l ap rive pi rapid avan moun nan, ebyen, k ap tann 280 pou l upgrade la. Oke? Ebyen, sa yo, se fason ka yo nou menm ki se règleman konpayi sa. Kounye a la, nou sanse tèmine.